Midi. Ok, mezanmi, m pral montre nou, tankou bagay sa yo nou atè a, se bagaj mwen pandan m ap pase nan wout la. Sa se mayo m yè swa m te pati, men m t al chèche lavi. Kounye a pandan m ap moute sot nan raje a la a, m kwaze avè yon bèt, mezanmi, m pral montre nou pou nou di m ki bèt bèt sa a ye, menm mwen m pa konnen non l. Mezanmi m ap montre nou fòs mizè m pase avan m retire bèt sa a kote l ye a. N ap gade la, m te sanble yon dife la. Pase sa a se yon gwo wòch. Epi, m vin la ankò m met yon lòt dife. Wè, m met yon lòt dife anba wòch sa a, la konsa m met yon dife. Epi m vin la nan dèyè wòch la, m met yon dife avèk nan bò sa. Men, m te jwenn bèt la antre nan twou a devan la. Devan la. Mezanmi, m pral montre nou bèt la. M bouche tout twou yo, wòch sa a. Wòch sa a nou wè a. Sa se premye twou a m bouche, epi li gon lòt twou la, m bouche l ankò. Epi m kite yon ti twou la pou l pase pou nou ka pran nan pèlen. Pèlen kou layilòn sa a ye avè l m pran. Men konnya mezanmi si n a gade, n ap wè san atè a. N ap wè san atè a men orijinal la nou konnen se nou l ye. Sa se Aby the best. Kòm nou konnen deja se Dany the best. Epi mezanmi men bèt la. Men, kiyès ki ka di m kòman bèt sa a rele? E pa sèl chante nou chante, nou fè sa tou. E pa sèl chante nou chante, nou menm nou fè tout. Pa sèl chante, men towo a. Pa sèl chante nou chante. Men ni. Eh, granmoun nan gen kouray wi. Mezanmi si n ap gade poz sa se yon ansyen ansyen. Gade tchwi granmoun nan. Lè w ap gad figi yon moun k ansyen avèk po, kòm m tande granmoun yo rele l leza. Èske se vre? Gade pou nou wè, gade, gade, gade. Men ke l mezanmi, men towo a. Men longè ke granmoun nan. Ah, nou konn ap pale de dinozò. Kisa nou wè antre dinozò avèk leza? Di m kiyès li ye ladann yo. Yes. Pa gen deba sou sa. Klè.